ki sot lavil la, ok? Nèg lan byen lave l, nèg lan byen flanbe l, tout kò l ap sansib. Eseye manyen tete l. Depi w wè w ap eseye manyen tete w. Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ke mwen vin pale nou kijan pou nou kapab dekouvri si madanm nou oubyen mari nou oubyen mennaj nou sot plumen ansanm avèk yon lòt moun, ok, se de sa ke m vin pale nou. Men avan ke m rive pi lwen nan videyo a, m ap envite w, ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa, si w fenk ap pase sou chanèl sa, pa kite chanèl sa san ke ou pa abòne. Pou w abòne, w ap peze bouton wouj la, e m garanti w ke ou p ap regrèt. M ap envite w, ou menm k ap gade videyo sa, gade tout videyo. Like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen pou nou kapab di m sa nou panse, epi al swiv mwen sou Instagram sou non Daphné Paul. So, nou ka al swiv mwen sou Instagram epi nou kapab ekri m nan mesaj tou. Moun ki konn ap ekri m kòmsi sou YouTube ap poze m kesyon yo, nou ka ekri m sou Instagram, m ap mete non Instagram mwen pou nou, nou kapab ekri m sou Instagram, di m tout sa nou vle epi mwen menm m ap reponn nou sou Instagram, ok. Nou ka ekri m nan mesaj m ap reponn nou. Ok. Pou nou kapab dekouvri si madanm nou oubyen mennaj nou oubyen mari nou ap twonpe nou, fenk sot plumen ansanm avèk yon lòt moun, premyèman sa nou dwe konnen de moun ke nou ansanm avè l la, nou sipoze konnen konpòteman l, kòman li aji, kijan li ye, ki aksyon l, nou sipoze konnen tout sa yo. Paske si w pa konnen konpòteman moun sa ou ansanm avè l la, kòmsi ou ka fè paranoya epi ou ka panse moun nan twonpe w epi moun nan pa twonpe w, ok. Fò w konnen konpòteman mari w, mennaj ou, madanm ou pou konnen. Premye siy k ap pwouve w ke mari w oubyen madanm ou sot twonpe w, lè li fenk, pou fi an, pou fi an, lè li fenk sot twonpe w oubyen lè li fenk soti plumen ansanm avèk yon lòt nèg, Si kòm dabitid lè l rantre li sot travay, li toujou rantre avèk yon lè, ok, li toujou rantre pa egzanp, li toujou rantre a 7 è. L ap fè tout sa k posib pou l rantre a 7 è pou pa dekouvri l, l ap fè tout sa yo. Men gen yon bagay, lè w wè fi an parèt li fenk sot plumen ansanm avèk yon lòt nèg, ou ka wè li rantre kòmsi li rantre ansanm ak yon souri sou lèv li. Yon souri kòmsi ke li pa pri. Li de bonne humeur. Wè jou sa, jou sa fanm sa sot plumen ansanm avèk lòt nèg lan, ou te mèt te kraze peyi ou bezwen fanm sa fache li pap fache. Ou te mèt te fè sa w vle pou fè fi sa fache, pou fè fi sa gen yon movèz humeur, pou nève l, ke li pap ni fache, li pap ni nève, ni li pap ni gen movèz humeur. Ok? Se jis, se konsa menm fi sa ye. Depi w wè ke fi an sot plumen, li sot fè bagay, kè li toujou kontan. Depi nèg la byen netwaye l. Men, an rezon, m ap fè nou konnen ke si nèg li sot twonpe w ansanm avè l la, se yon gwo soulye, se yon gwo yanm, li p ap bagay. Depi nèg la byen flanbe l an bon kreyòl, depi nèg la byen flanbe l, kè l ap kontan, li p ap fache. L ap rete kèlkeswa jan on fi li kòmsi l te te toujou renmen boude, ou te te wè moun nan gen move karaktè, moun nan toujou renmen boude, l pa kè l pa janm kontan, li gen move bagay. Ou wè depi l jwenn yon nèg ki byen, byen sot flanbe l, byen sot lave l, ou mèt kwè m moun sa pa ka gen move karaktè jou sa. Epi w di konsa, wo, jan m konnen tèl gen move karaktè, kòman sa k pase jodi a, sa k pase jodi a? Ou ta renmen konnen sa k fè kè l kontan konsa. Paske ou menm tou ou ta renmen kè w kontan. Ou ta renmen konnen sa k fè kè l kontan konsa. So, se yon nèg ki sot flanbe l. Dezyèm siy k ap pwouve w ke si mari w oubyen mennaj ou sot twonpe w, si se mari w, lè nèg sa rantre nan kay la, wè lè mari w sot twonpe w oubyen mennaj ou sot twonpe w, lè l konn abitye rantre, se sa k fè m di konsa fòk nou konnen mari nou. Kòm dabitid majorite fwa mesye yo lè yo sot travay yo toujou fatige avan menm yo rantre nan douch yal benyen yo kouche. So m poko fè eksperyans kòmsi viv avèk nèg men majorite fwa ou konnen e konsa yo ye bagay so m kwè. Yo gen yon mòd lè yo rantre yo tou fatige premye sa yo fè yo lage kò yo sou kabann nan. Yo lage kò yo tankou yon vye sak diri sou kabann nan yo kouche tèlman yo fatige paske pase yon jounen paske menm ou menm Menm ou menm, lè w soti, ou nan lari, tankou m sot nan klas, m fè jounen an nan klas, m fatige, lè m rantre, ou pa panse avèk benyen, ou panse se lè w fin leve, w ap leve benyen. M konn sot nan klas, m tèlman fatige, m dak lage kò m sou kabann nan, m ap leve nan onzè minwi pou m al rebenyen apre sa, pou m al benyen wi. Alòske m sot nan klas depi nan sizè wi. Se pou m ka pwouve w ke lè moun nan gen yon jan li fatige, m nan ke parèt li kouche jou sa. Si w wè nèg sa parèt kòmsi ni fi a ni gason an, ou wè li nèk parèt, premye sa l fè ou wè se nan douch la li rantre, enhen li gon bagay li sot fè. Li gon bagay li sot fè. Paske, nan nou menm lòm, kòm dabitid, depi nou fin fè bagay nou toujou santi ke nou sal. Nou toujou santi ke kò nou sal, ke nou santi moun nan sou nou, nou santi nèg lan oubyen nou santi fi a sou nou, oubyen nou santi dechay, an bon kreyòl. Nou santi ke nou pa byen. Nou wè kòmsi pou nou pwòp, pou nou santi nou pwòp, fò nou ta rantre nan yon douch, nou pran yon bon douch, nou mete pafen, nou pafime, pase krèm, se lè sa nou santi ke nou pwòp. Si w wè, fi sa oubyen nèg sa nèk li sot travay, premye sa w wè l fè, ou wè l pa menm byen sali w menm, ou wè se nan douch la li rantre dirèkteman, gen yon bagay. Twazyèm siy k ap pwouve w ke si mennaj ou oubyen madanm ou sot twonpe w. Pou mesye yo, men kòman nou kapab dekouvri ke si fi an sot twonpe w. Nan de premye siy ou wè m sot bay la. Tankou si w wè fi a rantre ke ou wè l nèk parèt tou fatige, se nan, malgre l fatige l pa kouche, ou wè se nan douch li rantre, avèk ou wè li parèt, li gen bòn imè, ou wè kè l kontan, ka malgre l toujou renmen boude oubyen l toujou renmen fache oubyen l gen move karaktè wi, ou wè jou sa ou wè kè l kontan, malgre sa w fè l ou wè l pa fache, ou ka eseye sa pou di, pou w ka konfime sa. Pou konfimasyon an, depi w wè fi an sot twonpe w, tout kò fi an sansib. Nou menm fi kòmsi nou gon kò ki ekstrèmeman sansib. Depi w wè nou sot fè yon bagay, kò nou sansib. Si nèg ki sot lavil la, ok, nèg lan byen lavil, nèg lan byen flanbe l, tout kò l ap sansib. Eseye manyen tete l. Depi w wè w ap eseye manyen tete w wè fi an, ou wè l ap sote, ou wè li pa vle, kòmsi l ap pouse w, ou wè w manyen kò l, l ap bagay, ou wè se kòmsi se te se kòmsi li sote kòmsi se te bò kòt li ou t ap pike. La, sa se konfimasyon ke wi, fi sa sot twonpe w. Paske kò l ap sansib. Depi moun ki sot lavil la, se paske moun nan byen lavil. Depi w wè moun ki sot lavil la byen lave l, tout kò l ap sansib. Paske, an reyalite, depi w wè nou fin vini, fi an fin voye, se kòmsi li santi tout kò l sansib, li santi tout pati nan li menm, tout kote w manyen nan kò fi an, li sote. Li pa vle, kòmsi li santi nan moman fò ta, li p ap dakò pou kòmsi pou w ap manyen l. E ankò mwen, se pa menm moun ki sot lavil la. Ou mèt kwè m, sa se yon siy ki pwouve ke fi an sot flanbe. E katriyèm siy nan ki pwouve ke madanm ou oubyen mari w, sa pou ni fi ni pou gason. Depi w wè ke nèg lan oubyen fi an li sot twonpe w, li sot plumen ansanm avèk yon lòt moun, si w wè li ba w premye siy, de premye siy yo, fatig lan ansanm avèk kè kontan, ou wè nèg lan oubyen fi an ba w tou lè de, pou mesye yo, nou kapab, pou medam yo, nou kapab eseye sa pou nou wè. Ni fi ni gason tou lè de kapab eseye l. Depi w wè ou parèt, ou wè moun nan parèt, ou wè l fè tout sa yo, al eseye bo l pou w wè. Wè depi nèg lan sot twonpe w oubyen fi an sot twonpe w ansanm avèk yon lòt moun, li p ap dakò bo w paske l ap panse ke gou bouch moun nan toujou nan bouch li, ok. L ap panse gou bouch moun nan toujou nan bouch li, osito ke l al bo w, w ap dekouvri sa, ou ka konprann sa. W ap wè lè l ap eseye bo w, w ap wè l ap parèt, l ap Epi ou menm si w ap peze tèt li, w ap wè l ap rale la, kòmsi l ta pito fè l tankou yon blag. W ap wè l ap, men jamè pou l chita kòmsi pou l pran san l pou l bo w antanke tèl, li p ap vle paske l p ap vle ke ou kenbe l. Se kòmsa. E dènye siy ki pwouve w ke si mari w oubyen madanm ou oubyen mennaj ou sot twonpe w, Lè l vini, eseye pase men sou kò l pou eseye pou fè yon ti lanmou ansanm avè l, an bon kreyòl pou ta fè yon ti plumen ansanm avè l. Li p ap vle non, l ap toujou di l fatige, l pa kapab. L ap di w li pa santi l alèz, li pa byen, l fatige, tèt li ap fè l mal, li malad. Manti! Gon yon lòt ki gentan sot flanbe l. Li p ap vle, li p ap vle. Paske w ap gentan remake sa, epi lè fini kò l sansib tou, li p ap kapab. Li p ap kapab. So, se siy sa yo ki pwouve ke mennaj ou sot flanbe ansanm avèk yon lòt moun. M espere ke nou te enjoy de ti video sa, m espere ke nou renmen l. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like video a, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de video a e ke mwen renmen nou anpil. Pa bliye al swiv mwen sou Instagram sou non Daphne Paul, ekri m sou mesaj sou Instagram, tout moun ki ekri m m ap reponn nou. Sof ke fè m siy, di m konsa se nou menm epi abòne avèk kont Instagram nan epi ekri m. M ap reponn nou. Epi di m tout sa nou anvi di m. Moun ki konn abitye pale avè m, ki konn di m yo bezwen pale avè m, ba yo nimewo telefòn mwen paske yo gon bagay pou yo di m. M wè mwayen de Instagram nan s on mwayen ki pi nou ka pale sou sa. Sa w panse? Li menm jan ak WhatsApp. So ke m renmen nou anpil.